Kòman matant mwen mete m deyò mesye? Matant mwen mete m deyò. Dlo sou mwen. Li chire rad mwen. Kounye a matant mwen mete m deyò. Kounye a sa m pral fè Bondye? Sa m pral fè? Yon sèl kote a m te gen. Sèl kay la m te gen depi lè m sot kote m soti a li jwenn mwen, li pran m, li mete m nan kay la, grandi m vre jan w di a. Kounye a li tèlman pè de fè m pase mizè. Li tèlman ap maltrete mwen. Kounye a la, kounye a sa rive mete m deyò kounye a sa m pral fè. Kounye a menm nan lari men kounye a nan raje. Li menm deyò, nan raje. Kounye a sa m pral fè. Talè. M poko konn kote m pral dòmi aswè a la. M poko konn kote m ap dòmi kounye a genlè. Kounye a sou sa m ap tou dòmi la. Genlè la m ap tou dòmi pase. Bon, li mete m deyò, m pa okenn kote m ale, m pa gen, m pa konn okenn kote bò isi a, e la m grandi depi tou piti. Bon, an fini tou, dam ki t ap travay la ansanm avè m la fè m derespektan. M retire l nan travay la, kounye a fò m ta jwenn yon lòt moun wi. Kòm e Bondye m ap sèvi, m ta renmen pou Bondye voye yon moun sou chimen m. Bon, tann apre. Oh, m pa menm konn sa lepè ap fè non, kote lepè a ale. Fòk lepè a ta vini wi pou m ta vin manje. M tèlman fatige tou. Wè dòmi, wè. M ap al dòmi aswè a. Zye m ap, zye m touche la. Dòmi fè. M tèlman fatige. Mizè pa m, ooh, mizè pa m, mizè pa m. Entwodiksyon, mwen leve chak maten, solèy la poko klere. Mwen pran chay mwen sou do m, m ap chèche limyè. Men lavi pa t fasil, dlo nan je m konn koule. Lavi avèk mwen se depi maten m grangou nan lari a, m pa anwo m pa anba. E moun yo ap pede ban m pwoblèm pou yon kòb mwen di. M pako konn sa m ta fè. M pa konn sa m ta fè non. Moun yo ap ban m pwoblèm menm nan lari a, yo mete m deyò. Ok, men sa m ap fè. Sa m ap fè, m pral mache nan liy nan, paske depi m maten m ap mache, wè la m vin pran ti poz, m pral kòm deyò m ap kontinye fè wout konsa, paske mwen nenpòt 3 baryè, 4, 3 ou 4 baryè la, 4 baryè, m pral eseye frape ladan yo pou m wè sa m a jwenn. Sa pa di pa. Oh, bon. kè m chaje. Mwen t ap mande tèt mwen kisa m pral fè. Se lè sa yon lòt patwon wè m sou wout la, li di jèn gason vin travay avè m, m ap ba w yon chans. Mwen pran chans lan, mwen mete tout fòs mwen, mwen aprann, mwen travay, mwen pa gade dèyè. Sa ki te sanble ak fen an vin tounen kòmansman, paske pafwa lavi fèmen yon pòt pou louvri yon lòt. Mizè pa m, mizè pa m, mwen pase anpil men m poko lage. Mizè pa m, mizè pa m, men yon jou limyè pral leve. Yo te mete m deyò, yo te fè m pèdi espwa, men mwen jwenn yon lòt moun ki ban m yon chans. Mizè pa m, mwen pran chans lan, mwen mete tout fòs mwen, mwen aprann, mwen travay, mwen pa gade dèyè. Sa ki te sanble ak fen an vin tounen kòmansman, paske pafwa lavi fèmen yon pòt pou louvri yon lòt. Mizè pa m, mizè pa m, mwen pase anpil men m poko lage. Mizè pa m, mizè pa m, men yon jou limyè pral leve. Yo te mete m deyò, yo te fè m pèdi espwa, men mwen jwenn yon lòt moun ki ban m yon chans. Mizè pa m, mizè pa m. Mwen de bagay. Mwen de bagay. Mwen de bagay. Men youn, men yon lòt. Sa k pi bèl la, mwen wè sa tou ouvè. Sa k pi bèl la, mwen wè sa tou ouvè. Mwen pran chans. Ok, mwen kontinye. Banm pran chans mwen la, paske baryè sa, bon, li bagay sa ouvè, nou ka pi jwenn li, li la. Banm pran chans mwen. Oh, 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 mèsi, papa. Mwen fin tande bagay la frape. Kisa ou kwè ta bèl ta ki tap vini? Demen maten nan lari se vre men si l tap vini m konnen tati m ta gentan rele m li di m sa. Bon tati m pa rele m m pa wè telefòn mwen sone epi bagay ki tap frape non li pa ka pè a tou. Paske m te kite yon kle nan men pè a si e te pè a pè a tap ouvè pòt lan. Bon m al verifye pou m wè. Kite sa yo la. Antouka, se papa m ki pou ta gentan vini la. Kote papa m non? Epi, lè m te fè dam nan ale a, ou kwè m pa, mwen menm tou ouvè pòt la, m pa menm wè pòt la fèmen, m pa menm tande son. Ou kwè l pa ta kite pòt moun yo ouvè tou? Si kèk moun vin antre la, vin vòlè kòb mwen la, mwen pa. Menm jwèt a dam sa m ap fè lapolis tou arete m. Bon, bon, desann m al gade pou mwen. Èske w wè? Wè kote m mete panye veso yo? Sa m pa lave la. M di l chak jou l te dwe lave veso l pa lave yo kounya la men kòm m peye l kòb li, li ale derespektan sa li fè nan kay la li pap janm refè l ankò. M ta renmen pou l te voye yon bon moun sou wout mwen. Men gèlè fwa sa yon gason m ap pran paske gèlè petèt e fanm li ye ki fè l ap fè stil demoutre l zuzu. Mwen m pa janm nan zuzu ansanm avèk moun. M la pou m ede tout moun, men m pa nan kite moun vin fè zuzu sou mwen. Ok. Non, pa fèmen pòt la non, fò m kite l ouvè. A toutou se mwen menm, nou pa bezwen jape bagay. M di w al fè wout ou, ou pa travay ansanm avè m ankò, m ba w kòb ou, kounya la men ou kite baryè a ouvè. Wè m wè baryè a, m pa tande l fèmen, men l kite l ouvè vre. Mizè pa m. Entwodiksyon, mwen leve chak maten, solèy la poko klere. Mwen pran chay mwen sou do m ap chèche limyè. Men lavi pa t fasil, dlo nan je m konn koule. Se konsa m ap chante istwa m. Mesye! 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 Oh, mesye, sa k pase, sa w genyen? M wè w lwen, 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 dat m ap rele w la ou pa janm reponn. Patwon, pwoblèm lavi a k ap kalote m konsa. M konn bay yo deja patwon, monchè. Konnen pwoblèm ak pwoblèm avèk strès ki nan tèt ou, se sa k rann m lwen konsa patwon. Se pa fòt mwen non. Ebyen ok mesye, tu peux chita. W ap wè yon chèz la ou mèt pran l pou chita ok. Ou mèt vin chita la. Mesye, tu peux. Ou ka chita. Men chèz la lòt bò ou mèt pran. Patwon, m tou sal, bèl chèz sa, m ka chita sou li? Mesye, nou pa gade moun sou aparans isi a. Ou mèt chita. Ah, chita? Ok. Mèsi. Depi w konnen w ap fè afè w dwat, depi w konnen w dwat. M dwat wi, patwon. Bon, mesye, ki aktivite w? Pale m de ou. Monchè, mwen te nan, eskize m, mwen te nan yon kote m te rete. Kounye a la, mwen menm moun yo ap ban m pwoblèm. Di m fè sa m pa fè. Y ap ban m pakèt pwoblèm. Kounye a, moun kote m rete a rive mete m deyò. Kounye a la, m nan lari a, epi m te di konsa, ou konnen tou, epi m dwe moun bò lakay mwen tou, epi m nan lari a, m ap chache travay, bagay sa yo. Epi m te tyeke la, chans pou mwen, m frape baryè a, m te retwouve m la. Se sa fè m la jodi a. Ou si? Wi. Ou si ou pa ban m manti? Non. Ou konnen m pa onèt avèk moun k ap bay manti? M pa bay manti non, sitwayen. Kòm ou pa konnen m e wè w wè m. Si tout sa w ap di yo se verite, ebyen, apati de jodi a, lavi w pral chanje, oke? M konnen se papa m ki pwoblèm nan nan kay la, se li ki ka ba w pwoblèm. Kon m ap aranje sa avè l kanmenm. M pral pale ansanm avè l pou m wè kòman l ka jere sa. Se pou sa m pa gen pwoblèm ak sa. Si se yon granmoun li ye, jenn gason, yon granmoun. M pa gen pwoblèm ak sa. Pè a ka vin ba w pwoblèm. M pa pè sa. M pa pè sa. Bon, okontrè, wè sa k nan tèt mwen la, e pou granmoun nan l ye. M pran l m mete l, depi l wè l la, l ap tèlman pale, m konn bout li deja. Wè, kòm m pa konn ki moun ou ye. Kòm ou di ou te konn ap maltrete w, pandan lè ou te konn ap maltrete w la, ki reyaksyon, ki sa w te konn fè? Monchè, se pa pase, e pa pale m ap pale bagay ki pase nan vi m, men gen bagay ki rive w, se yon istwa. Li pa yon istwa kache, ni tou li pa yon istwa ki envante, men se yon istwa vrè. Bon, mwen se yon moun ki onèt a tèt mwen, mwen toujou kòmsi vle ede moun menm lè m pa gen, m vle ede moun menm lè m pa gen. Monchè, se yon vwazin m gen bò lakay mwen, mwen t ap ede l, pandan m t ap ede l la epi sa pase mal, kounye a la, m arive nan sa m ye a, m oblije ap mache mande travay ka moun, m oblije, sa m jwenn m ap fè l, depi m rive nan travay la, sa m jwenn m ap fè l, pa gen pwoblèm ak sa. Ok. Ki kote w te rete a, ki reyaksyon ansanm avèk moun kote w te rete a, ki jan w te ye ansanm avè l, èske w te konn sèvi byen ansanm avè l ou pa? Wi. Esplike. Wi, mwen m sèvi byen ak tout moun. Tout moun. M se yon nèg ki sèviyab sitwayen. Èvè kote yon moun voye m, m prale. Wi, konsa m ye. Ok, m renmen moun konsa. Men m pa ta swete manti w ap ban mwen. M pa ka bay manti. Si m ap bay manti sitwayen, m pa wè m ap bay manti non, m ap bay tèt mwen manti paske se mwen ak tèt mwen ki konn sa k fèt la. Ou konprann? Wè, bò isi la. Bagay la tèlman fè m mal. Eseye tande. Wè pa bò isi, nou pa pran moun k ap bay manti. Wè, imedyatman ou vin la, w ap bay manti, w ap manyen afè moun, prizon tèt dwat. Oke? Sitwayen. Wè, tann mwen pale, mesye. Wè, m gen papa m isi an, li se tout mwen. Li se de grenn je m. Wè papa m, m pa ta renmen pou pèsòn moun manyen l. Wè li la, m konnen l anmèdan se vre. Si tout fwa l fè yon bagay, pote m plent. Eskize, tonton. Oke? Eskize. Pa gen pwoblèm. M grangou. Talè maten m nan lari a, ou pa gen anyen la. Kèt. Eskize m. Mwen pran sa bon, mwen pran de bèt pen, m ak yon ti dlo. Paske ou konnen m pral retounen pran lari. Manje, men, ou konnen, m pa vle, imajine w petèt ou te sot nan lari bagay sa yo, rès mwen, pou mwen m pral ba w rès mwen, m pa nan ba w rès mwen, m pa ba w, non. M pral fè w fè manje pou w manje. M pa gen pwoblèm, m ap dòmi. Paske depi maten m nan lari a, m poko manje anyen depi maten. Bagay m pa renmen mesye. Imajine w pou m ap manje yon manje ou pa konnen m, ou pa konn jan m sèvi pou m manje manje an. Ou mèt ban mwen, pa gen pwoblèm. Ebyen ok mesye, kòm ou e ou menm ki asepte pou manje l, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok mesye, ou mèt vire dèyè a la, w ap wè yon fou, w ap wè chodyè sou fou an, ou mèt pran manje a, degaje w ok. Mèsi. Ebyen ok, mwen m pral nan douch lan m pral benyen. Wi mesye. M pral nan douch lan m pral benyen, ou menm ou mèt degaje w ok. Mèsi anpil wi. Dakò mesye. Chak m goute depi maten m poko manje anyen non m nan lari a. Gade li wi. Jan m ap gade dèyè a la, li pa panse e visye m ye. Bon, misye gentan mete m nan kalkil wi. Pou jan m wè l ap pale la, ta sanble yon moun ki nan mizè m te ye. Bon, depi m rive lakay mwen, li gentan pa t nan mizè ankò. Men, jan m wè l ye a, sanble yon moun ki te nan mizè. Paske m wè la yon vye rad chire sou li, bagay. Fò m fè l chanje rad sa wi. Fò l mete yon lòt rad, li pa ka yon rad chire sou li. Pou l nan kay la avèk yon vye rad chire sou yon etranje pa fèt. Ou ka chita. M konn sa m ap fè wi. M gon 1000 dola anlè a, m pral pran, m pral achte rad pou misye. Se sa m pral fè. Talè a, kòb ki sou kanè m yo, m gen kòb m pral voye bay papa m. M gen 1000 dola anlè a, 1000 dola sa m ap retire. Oh. Kote misye konn manje l ap dòmi. Mesye? Mesye? Sa k pase mesye?